Revolisyon, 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 revolisyon kòmanse. Pèp ayisyen, si ke nou pa konprann kisa lanmò Jovenel sinifye pou nou, ebyen, ou konn sa k pase? Peyi ap kraze, peyi ap efondre nan men nou. Paske lanmò Jovenel se kòmansman revolisyon nou. Se kòmansman chanjman de vi nou, pèp ayisyen. Lanmò Jovenel se kòmansman kite tout vye bagay sa yo k ap pase nan peyi a, tout vye lidè, tout vye moun kowonpi ki dirije peyi a, ki nan tèt peyi a, k ap fè nou tout enjistis. Lanmò Jovenel, gade sakrifis yo sakrifye, yo sakrifye lanmò Jovenel, se pou kidnaping sispann nan peyi a, se pou lamizè sispann nan peyi a, se pou grangou sispann, se pou nou sispann nan pran imilyasyon, desepsyon tout kote n pase. Pèp ayisyen, m konnen nou se yon pèp vanyan, gason kanson, fanm vanyan. Nou konn sa nou bezwen fè? Gade, fè gwoup. Te gen lontan, te gen brigad vijilans pou vòlè pa t konn rantre nan zòn nou, depi yon vòlè ap rantre, nou te mete dife sou yo. Ebyen, nou konn sa nou pral fè la a? Nou kòmanse pral bay Pè Lebren. Pèp ayisyen, Pè Lebren, Pè Lebren, kòmanse bay Pè Lebren, gade, chache òm de valè nan kominote pa nou, pou revolisyon kòmanse. Gade, menm si bandi sa yo, kidnapè sa yo ta 2 milyon, nou menm nou se 12 milyon, sa vle di nou 10 milyon. Pa bliye deviz nou, l'union fait la force. Se nou menm, pèp ayisyen, ki pou mache ansanm. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò. Se nou pou mache ansanm. Lidè yo mete ansanm. Mete, gade nou menm nan katye bò lakay nou, nan komin nou, nan vil pa nou. Mete lidè. Chache lidè, mete lidè, mete moun nan tèt nou. Gade, Ayisyen, chache kouto, chache pik, chache pèl, chache wòch, chache zam, chache frenn, chache gazolin, chache dife, al mete dife. Al mete dife sou bandi, al mete dife sou vòlè, al mete dife sou kidnapè, kidnapè a vès, kidnapè san vès, al mete dife sou yo pou n libere Ayisyen. Libere Ayiti. Revolisyon kòmanse.